Pou frè sè nou yo ki ap pase mizè an Repiblik Dominikèn ki ap kouri pou imigrasyon e paske yo pa genyen viza, yo pa genyen yon pèmi de travay, ebyen nou vin di w videyo sa espesyalman pou ou. Ebyen Repiblik Dominikèn pral retounen bay viza yo ankò avèk yon ti kras monnen. Tande byen! Mete entelijans nou deyò, nou menm ki deja genyen paspò ki ap viv an Repiblik Dominikèn, ebyen nou tout nou dwe mete entelijans nou deyò, mete kapasite nou deyò, jis pou nou al chèche viza mete sou paspò nou, pou nou kapab gen yon souf avèk imigrasyon. Tande byen, y ap mande chak mwa pou nou al tcheke lè ke nou fin genyen viza. Fè sakrifis, ou menm ki ap travay. Eseye mete yon ti monnen on kote, ebyen pou w kapab al tcheke viza chak mwa. E menm ke ou ta nan travay, w ap ka voye tcheke viza pou ou chak mwa. Gen tout tip de viza, chak viza sa yo avèk yon pri diferan. Ebyen, lè viza yo fin disponib, pa okipe okenn moun ki pral mande nou on chay kòb ameriken jis pou yo mete viza pou nou. Viza li pa chè ditou. Rete branche, mwen menm m ap vini avèk pri viza yo pou nou. Ebyen, mete entelijans nou deyò, mete kapasite nou deyò. Jis pou nou kapab al chache viza yo pou kont nou. Nou kapab ale anbasad la dirèkteman jis pou nou jwenn viza avèk yon ti kras monnen. Se yon bagay ke nou t ap tann lontan. Paske kouri maten, midi e swa, li pa bon. Dèfwa yo vin chèche nou lakay nou. Yo vin chèche nou pandan n ap dòmi. Dèfwa yo vin chèche nou pandansetan ke nou ap travay, epi jou Pak la rive, ebyen yo tou vin chèche nou, nou pa menm gentan touche, ebyen yo depòte nou, nou pèdi kòb sa. E gen moun yo pran kenpòt 4, 5 fwa nan yon sèl mwa. Ebyen nou toujou fè sakrifis, nou jwenn kòb, nou retounen moute ankò. Ebyen fè sakrifis jis pou nou kapab jwenn viza sa ke yo pral bay la. Tande byen, gen tout tip de viza. M ap vini avèk tout tip de viza sa yo pou nou. Epi m ap vini avèk pri chak viza pou nou. Epi mete may nou deyò pou nou ka al chèche viza yo. Pa nan bay moun pil lajan ak paspò nou pi al chèche viza pou nou. Gen moun n ap jwenn k ap di y ap mete viza pou nou e nou kapab menm pèdi paspò nou. E sa fèt chak jou, sa fèt toutan. Nan epòk lè te genyen viza dominiken, lè viza te disponib la, gen anpil moun ki di ke yo se ajans, yo se sesi, yo pran kòb nan men nou ak tout paspò nou, epi yo disparèt avèk tout paspò a, ni kòb, e menm nimewo moun sa lè n rele l, nou pa ka jwenn ni. Ebyen mete may nou deyò, fè may nou travay, paske m panse nou pale espanyòl, kèlkeswa sa ke blan di, n ap deja konprann. Met may nou deyò pou n jwenn viza. Sa se moman pa nou an k rive, jis pou n rale yon souf. Paske n gentan konnen lakay pa bon byen wi se vre, e nou p ap ka rete lakay. Men fòk nou sòti deyò pou n vin chache yon pen kontidyen. Ebyen fè sakrifis. Menm jan ke chak kon imigrasyon pran w ou jwenn 25 mil peso pou w bay e pou w retounen moute a, ebyen viza p ap koute tout kòb sa. Ou tande sa m di w, viza p ap koute tout kòb sa, sèlman yon ti pay monnen ke w ap bay epi pou w kapab jwenn viza. Epi yo p ap mande w anpil kòb tou pou w al tcheke chak mwa. Ebyen, nou pral jwenn yon souf avèk imigrasyon. Fèt atansyon. Lagè avèti, pa tiye kokobe. Se te zanmi w, Yonel. Si tout fwa ou pa wè m ankò, se paske ou pa abòne. Abòne avè m sou tout rezo yo, YouTube, Facebook, pou nou ka toujou rete konekte ansanm.